Fò, kote ou di konsa, ayez confiance, la vie est plus intelligente que nous. Wi, se yon zanmi ris mwen te toujou ap di m sa. Yon mesye yo te rele mesye Brightman, dayè fanmi l se te ris blan, larevolisyon te sezi tout byen papa li, epi l te sove. Men, li toujou di m, ah, ma fille, la vie est plus intelligente que nous. Mwen di Ayisyen pran egzanp sou pèp irlandè. Depi 850 an, blan angle pe pèsekite yo, pwaske yo se blan, donk tèlman ou wè se pa yon afè koulè. Lè yo bezwen afè ou, yo pa konn koulè. Alò, y ap pèsekite yo, bon, yo toujou kenbe, yo toujou ke, wè, yo toujou pe fè manifestasyon, bagay. Bon, yo vòlò pati teritwa yo, yo bay Angle ki pran pòz Irlandè yo, men yo gade yon ti pati, men yo toujou ap lite. Alò, se pa yon afè de yo pa lite jodi a pou ke yo, ou pa Jwif yo, yo fè 2000 an egzil, enben yo pa yo tounen. Yo tounen apre 2000 an, an kote egzil Babilòn, Ejip, eksetera. Donk sa vle di se kenbe batay la rèd. Kenbe di, pa lage. Nou fè 300 zan desklavaj, nou pa janm lage. Lè n gen opòtinite, nou revòlte. Enben, koulye a, nou mèt fè 300 zan ankò, m p ap wè sa, m a gentan mouri, men pou desandan n yo gen opòtinite, se pou yo revòlte. Alors, ce qu'il s'agit de faire maintenant, ce qui est important pour les Haïtiens patriotes, se pou yo elve pitit yo dans l'idée de la liberté, de la justice. Mwen, se sa fanmi m yo te fè pou mwen. Montre yo ke nou gon peyi. Vagabon mèt pran peyi a, men li la, se pou nou lite pou li. Si nou mouri, fò ke nou elve pitit nou, pitit pitit nou, de fason pou demen yo kapab bat pou li. Men, se yon pawòl ki frapan lè w ap pale de batay e a 87 an, ou pale klè konsa. Gen anpil jan pou moun bat, se pa ak zam sèlman moun bat. Mwen menm m poko janm pran zam, m pa fouti, m konn tire fizi, men m pa konn tire revòlvè. M pa janm tire fizi kont pèsonn, paske m se yon patizan de lapè. Men sepandan, mwen bat pa ekri. Gen plizyè jan pou moun bat. Se kote w ye, ou konprann. Lè ou pran lari, ou di aba tout vakabon yo, men se yon lit. Se batay w ap batay. Gen anpil jan pou moun bat. Men yon lòt bagay tou m remake lakay ou, ou se yon moun ki li anpil liv, ou ekri anpil tou, e ou toujou ap ankouraje moun al li liv, e m wè ou fè referans a liv Doktè Paul Farmer, ou fè referans a liv Chomsky elatriye, e an menm tan ou di yon lòt fraz ki ta sanble kontradiktwa a envite al moun al li sa lòt moun ekri a, men lè w reflechi byen, m pral mande w pou petèt ou kapab klarifye pou mwen si m byen konprann sa w di a. M ap site, Un adulte doit pouvoir penser tout seul et ne pas dépendre de ceux qui visent à monopoliser le savoir pour opprimer le peuple. Èske sa vle di ou... Les gouvernements et les intellectuels qui suivent le gouvernement pou yo kapab genyen avantaj, enben, moun sa yo, yo pretann monopolize savwa, se yo sèl ki konnen. Se pa yon rezon pou pa li yo, non. Ou li yo, kreye yon lanmè, ou di a sa, men l di tèl bagay, sa se pa vre, non. E ou fèt, il faut lire avec un esprit critique. Ou li pou aprann de bagay, de fè, de bagay ou pa konnen, ou gad televizyon, ou wè de bagay ou pa konnen, men televizyon, pa egzanp, lè w gen yon manifestasyon, ou wè yon foul estwòdinè, spikè a di w pa t gen anpil moun non, menm ou wè yon kokennchenn foul, ou konnen spikè a pe ba ou manti. Kouman? Se mesye yo, tankou lè Dominiken di l se blan, epi ou wè yon bann nèg plizoumwen melanje, ou konprann mwen? Bon, alò. Nan langaj lakay yo di kaka je pa linèt. A, a, men se abize. Ou, alò, esklav ki te konn li a, ki li sa, men l konn se pa vre. E se pou sa ki nesesè pou montre moun li, pou moun nan kapab li, pou lareyalite parèt devan je li, lè w ba l yon manti pou l di, a men non, se pa posib. Se tankou lè yo vin di w bay pèp la k met dife lan machin. Alò kouman? Pèp la pli kreten pase tout moun. Pou l ta pral met dife lan mache, ki moun ki lan mache a? Se pa parèy li. Sètadi, se le peuple qui fait les marchés. Alò, moun nan, se matant li, se granmè l, se granpapa l, se tonton l, se moun sa yo ki lan mache. E se li k achte lan mache. Douko, m toujou patizan pèp. Sepandan, m pa janm al lan mache, se yon sèl mache m antre lan Pòtoprens, se yon zanmi ki te mennen m lan mache Salomon. Kanta mache an fè, m pa janm antre ladan. M fè 18 an Petyonvil, m poko janm antre lan mache a, m pase akote pou m al bò Nèkil. Se kuizinyè m ki te konn al nan mache chak jou. Sètadi pèp la. Ou konprann mwen? Alò, pèp la ta ki enterè l gen pou l al met dife lan mache? Ou wè se pa vre? Se yo k met dife a pou yo ka akize pèp la. Men, an palan de analiz kritik, pou w pa pran sa w wè yo prezante devan w lan san w pa analize l pou konnen èske se sa, èske se tout bon, genyen yon kesyon, de kesyon ke m ta renmen poze ou, youn sou dosye restitisyon an e dezyèm nan sou Michaëlle Jean. Sou dosye restitisyon an, nou te fè yon ti pale tou kout kote ke w te di ke ou menm ou panse ke li nesesè pou Lafrans ta remèt kòb la, men ou panse ke prezidan Jean Bertrand Aristide te mal chwazi moman an. Taktik. Gen bagay ou fè maten, ou pa ka fè l aswè. Oubyen ou fè aswè, ou pa ta kab fè l demen maten, tu comprends? An politik, on choisit son moment. Le moment était mal choisi. Wè, le moman ou pral fete bisantenè, eksetera, ou pa bezwen leve de kesyon konsa pou ba yo pretèks pou yo vin gate bisantnè, ou pa wè se sa yo fè. Ou konprann? Men youn, kesyon Michaëlle Jean. Michaëlle est une femme extrêmement gentille et bien élevée. M te konn manman li, pèsòn distenge. Answit, se yon fanm enstwit. Ou konprann? Se yon fanm modès. Se pa moun ki janm ap fè gran panpan, deblozay, eksetera. Men, se moun yo. Si l pa t moun yo, yo pa ta nonmen l. Ou konprann? Alò, fò w pran yon moun pou sa l ye. Èske w wè? Wi, lè w di moun yo a, moun ki moun? Moun gouvènman isit la. Moun gouvènman isit la. Moun Paul Martin. Tout, men evidaman, tout Kanadyen pa moun gouvènman an. Èske w konprann mwen? Laprèv, se ke genyen ki pou pati endepandantis, genyen, kouman yo rele lòt la, sosyalis, genyen sesi, gen sela. Tout moun pa moun gouvènman. Men, si w moun nan Radyo Kanada, ou toujou suiv liy Radyo Kanada a, enben, ou dans la ligne du gouvernement. Alò, si gouvènman an nonmen w moun, se yon bagay nòmal. Donk, m pa wè kouman moun kapab fè etone dèske yo nonmen Michaëlle. Ou konprann? Ni nan pwen anyen dekstwòdinè paske yo nonmen w nwa. Ki nwa yo nonmen? Yo pa nonmen w advèsè nwa. Yo nonmen w nwa moun pa yo. Men ou menm kòm yon moun k ap goumen depi lontan kont sa yo rele opresyon, kont sistèm privilèj, kouman ou twouve l ke yon chelèn nan kominote nou an kounye a pral reprezante la monachi kanmenm, se pa la demokrasi ke Michaëlle pral reprezante la a? Si l te lan gouvènman sa a, si l lan Radyo Kanada, sètadi ki apateni a gouvènman federal la, men gouvènman federal la, li reprezante li menm la monarchi, piske li kapab gen dwa gen yon gouvènè ki reprezante la monarchi lakay li. Se yon bagay nòmal ankò. Tout moun depi anvan, si yo te reflechi, yo ta wè ke se yon pwosesis nòmal. Pa gen anyen pou yo sezi la a. Si mwen menm, yo ta vin ofri m gouvènè ke m ta aksepte, yo ta di, o, se dwòl pou moun kon Jislèn pou l twouve l lan yon bagay konsa. Li te di m li pa dakò avèk afè blan angle. Men se apeprè sa, wi, yo di k rive la avèk Michaëlle, paske ou sonje y ap poze kesyon ke pa rapò a pase souverenis li, ou konprann? Non, on lui reproche maintenant, se yon lòt koze. Ce sont les gens du Parti québécois qui lui reprochent un passé où elle aurait été de leur bord. Ou konprann? Mais on a vu tout, depuis que le monde est monde, on a vu des gens changer de camp. C'est pas la première ni la dernière fois. Maintenant, moun ki lan kan Kote w kite yo al nan lòt kan yo, yo vle fè w repwòch, men sa fè regade yo, lòt moun pa gen pou fin foure men yo. Donk sa afè pa yo y ap regle. Pou l fè, Michael, mwen menm sa pa regade m. Sa pa regade m ditou. Fè pati kèlkeswa k ap regle. Mwen vrèman kontan nou fè pale sa, e Madam Charlier, mwen konnen ke nou ta ka fè tout aprèmidi ap pale, e sanble ou menm ou pa chè pou sa. Ou mèt rele m tanzantan si w vle, ou di w m ap toujou di verite. Ok, mwen apresye sa. Èske, yon dènye kesyon ki petèt un peu personnel, depi ki lè ke ou al Ayiti, epi èske ou genyen rèv pou ta ale? Ale an 99. An 99. 2000, m tonbe malad premye janvye, mwen fè yon, m pa t santi m byen deja, epi mwen fè yon nemoni, donk m pa ale, epi bon, apre sa, gen de bagay ki t ap pase ki pa t lan gou m, e tèlke m wè de zansyen militè ki toujou ap parèt sou lasèn, mwen m pa dijere moun sa yo. M pa dijere moun sa yo mwen. Donk m di, piske m wè moun sa yo vle vin sou moun la a, yo p ap wè m. Donk m pa ale. M pa ale, m rete, m okipe ti afè mwen. Mwen menm, ou wè koulye a, m refize al Ozetazini, kwake m gen fanmi la. Paske m pa kontan jan bagay la pe pase. Donk, m chita, paske Kanada, malgre tout, il faut le dire, rayi chen ti dan blanch, se ankò pi bon peyi. Paske ou bay opinyon, yo pa pèsekite w, yo pa mete w lan prizon, ou konprann mwen? Donk, epi les lois sociales sont de bonnes lois. Tout pawòl m ap pale avè w la, se gras a lwa sosyal ki du Canada ki fè m gen yon pansyon, ki ke m pa depann de moun. M pa rich, men m manje, m gen ti radyo m koute mizik, m gen televizyon m pran nouvèl, ou konprann, si m bezwen al yon kote m ka pran yon ti depans m ale, bon m pa gen dè milye dè san, men m toujou di sa, malgre tou, konparativman ak lòt peyi, m kwè se li k pi bon. Se Kanada. Malgre tou. Il faut juger les choses. Ou pa rete konsèy pou w pran yon peyi ki pa anlè. Fò w jije li avèk antouraj li, avèk lòt kote ki pi mal. Se sa. Konprann? Yon bon espri kritik. Pour la vérité, la justice. Se sa. À mon pire ennemi, si l fè yon bagay ki byen, m ap di l fè tèl bagay ki byen. Men kòm li fè yon kantite bagay mal, ou pa dwe pou kwè l. M pral di yon bagay la ki sanble fè w fache. Wè nou sot fè yon bèl ti pale la, pèsonn pa fache. Pou tout pawòl sajès ou bay la, m pa ta ka konprann kòman nou fè gen yon konsèy dè saj, epi se pa moun tankou w ki ladan l. Yon konsèy non saj, yon konsèy de j'approuve, konsèy de jan vendi. Mwen gen lontan mwen m panse sa. Bèl non yo bay li, yon gwo non pou eblouyi les imbéciles, men tout moun wè lanpwen saj, paske si yo te saj, yo pa ta vann peyi a. Men se yon tristès pou wè ke gen anpil fanm nan konsèy dè saj sa a. Sa pa etone m. Sa pa etone m. Si yo konn ki fanm pou y al chèche. E èske w wè yon fanm ke w te pran o serye la? Mwen menm, m pa wè non.